sa ke m dezire, tout sa ke m t ap chèche, tout sa ki sa j reve, baby, ou se yon fòtin mwen twouve, byen ke m pa t espere, yon priyè k egzose, baby. Salut mes amours, salut, se Sandrias ki tounen avèk yon lòt ti video pou ou menm ki nouvo sou chanèl la, mwen di w welcome, e ou menm mes amours ki la deja, mwen di nou welcome back sou chanèl la. So, jodi a mes amours, m pote yon ti video pou nou, yon ti video ke, yon ti prank, yon ti prank, yon prank malè, ok? So, kisa li ye? M pral pran pòz mwen abiye, m ta pral, m pral soti, so jan Jacob pa konnen, ok? So, son fanatik ki te di m fè ti video sa pou li, ok? Shout out to you, se Call Me Fuck, Call Me Fucking, yon bagay konsa. Konsa l rele sa, non, non, yon bagay konsa, non li, m pa vrèman sonje, m bliye. So, yeah, li di m fè ti video sa pou li, so, pandan, m pral pran pòz pandan Jacob ap dòmi, kounye a, m pral fè bri pou l wè se te nan lari mwen te ye, ok? Yon bagay konsa, yeah. So, m pral abiye mwen, m pral mete rad sou mwen, so, and then pou m pase, ok? So, li 1 è di maten, m bezwen al dòmi tou, so m ap oblije fè vit, fè vit, fè vit, ok? So, menm ki nouvo sou chanèl la, please abone pou ka fè pati de Sandrias Family, and then nou menm ki la deja, mes amours, ede m pataje chanèl la, ede m grandi chanèl la, ok guys? So, m pran tan, m nan 22 000 sa toujou. Yeah, so help me, help me, pataje chanèl la, voye l avèk zanmi w. So, like I said, ban m abiye mwen, and then lè m fini, m ap retounen sou. M ap oblije limen limyè yo, 'cause tout moun ap dòmi, m oblije limen limyè yo. M oblije limen limyè yo la, konprann? So, met talon tou, wi, timoun. Ok, so m pral set up kamera pou mwen. Kòm ta set up kamera. M ap set up li pou l ban m la. Pou l mwen. Kòm ta set up kamera sa la, Jezi. M pral eseye. So, ok, m pral set up kamera la. Apre sa, m pral soti deyò an, m ap pran pòz. M ap pran kle a, m ap soti deyò an, kòmsi m ap pran pòz. M pa ka ouvè pòt lan pou l te ka, you know, m ap fè yon bri kanmenm, m pa konnen. Hopefully, timoun yo pa leve, ok? So, n ap wè talè. Oh, chéri, sorry. Leve nan dòmi? Hein? Kote m ye, kote m sot la? Ki bò ta la? M fè yon ti dòmi. Ki rad ki sou ou la, la pou divan la? Cheri, li fè cho. M te mete l Li fè cho. Pa gen AC bò isit la? Non, konnen. Fèt pase w la, kote w sot la jodi a? Cheri, ou konnen se, m te fè yon ti soti, m pa t santi m byen. Ou t al pran ti van. Wi. A pa menm soutyen w pa gen. Enben, cheri, m te oblije met soutyen. Pa gen AC bò isit la? Ou t al pran ti van. M te vle l van natirèl. Poukisa e kò dòmi w t ap dòmi la? Ou al pran ti van gen sou la, rad soti sou ou, soulye soti sou ou, ou t al pran ti van. M t al gade si, and then te gen ba ki te genlè te ouvè. Te gen kisa? Poukisa ou pa t di m ou t ap soti? M la, m kouche la, ou ale, ou pati. Konbyen tan ou fè deyò la? Kòman de, kòman, m pa fè anpil tan, 2 zèdtan sèlman wi. 2 zèdtan? Wi. Di maten, ou soti, m la nan yon kabann, ou pa menm rele m, ou pati, soulye w nan pye w, ou pa menm met soutyen, ou. Cheri, rad sa yo pa met a soutyen non. Rad sa yo pa, ou ka pran van? E konsa rad la fèt. Ou w ap voye. Kote w sot la? Sa w gen la cheri, ou poze m kesyon ou fè ou pa menm kite m antre anndan ou kanpe m la ou fè m sote wi. Kote w soti menm? Poukisa m di w sa e timoun ki ret avè w m ye? Avè m ou ye. But cheri, si m granmoun. Si w bezwen granmoun, ou pa ret la, then. He he, gade koze, men timoun m ye, si m pa ret la, e pa lakay mwen m ye. Non, ou pa marye, depi w bezwen granmoun ou pa marye. Ou rete pou kont ou oubyen ou pa marye. W ap fè bou fè timoun yo leve. Sandrias, kote w soti? Kote w prale? Men cheri, si m Sandrias, kote w soti? Sa vle di si m pa di kote m soti m pa p antre anndan? Sa w pral fè anndan, kibò w soti lè? Ou wè ki lè la, ki lè li mwen la di w, de, gade yon koze mesye. Bon cheri, kwè dòmi ou t ap dòmi, si se bri a k fè w leve. Non, m t ap tann ou la. Leve, kòm m leve, pòt frape. M ap gade kiyès ki, lè m gade m wè w ap vini. Ki sa k pase la menm? Ki bò w sot la? Non, bò w soti. Cheri, m pa, ban m antre m al chèche. Pa gen ba kounye a l ouvè non. Cheri, son ti van m t al pran, m di w m t al gade si gen ba ki ouvè. Ou t al gade, ou pa konnen pa gen ba ki ouvè? M pa t konnen, m santi m raz, m bezwen pran laj. Ou santi w raz? An m la ou raz, kòman ou raz la? A cheri. Sandrias, kote w soti? Bon cheri, sa w gen w kanpe devan m nan kote m soti, kote m soti, kote m soti a. Wè w fè Bella ap kriye. Kote w soti? What? Mommy coming Bella! 1è di maten li la. Mwen konnen 1è di maten li la. So 1è di maten w leve w al pran van. 11è m te ale, ba la 11è kounye a 1è. So depi a 11è w kite la? Yeah. Kisa w t al fè la? Kote w te ye la? Sa w wè ba yo fèmen kote w te ale la? Lè ba fèmen m vin lakay mwen. So w fè 2 zèdtan pou w ap chache ba? Non m just ap panse, you know, m achte yon byè, m pase nan ponp gaz m achte yon byè m bwè, and then m santi m relax. Ou t al bwè byè. Gade videyo sa avèm mesye, gade yon koze mesye. Kote m pran la mesye? Men mesye èske w fache? Yeah m fache menm wi. Ou padone m bebe? Padone pou kisa? Sa vle di pou m pa sou yon rad sou ou? Ki bò sot la? Kote m gen rad sou mwen? Ou pa tande rad sa, premye fwa rad sa, rad sa sipoze. Pa sipoze. Ou pral pran van w mete rad sa? Alon van apa. Van m se konsa fòm rad la. Oh yeah, m wè w ap pran van vre. E pa ti van w ap pran la non. Van sa ou pral Lagonav avè l? Kote w pral avè l? Sandrias, kote w sot la? Cheri mwen di w sa se van m t al fè deyò a. Sandrias pa fè m fache, kote w sot la? Ou t al pran van. Yeah. A kiyès ou te soti la Sandrias? Ki moun mwen gen moun ou pa konnen moun nan karantèn moun pa pale a moun? Hein? Tout moun nan karantèn. Ou nan karantèn lè w ap soti, ou pa konnen ou pa sipoze soti lè w gen karantèn. Nan karantèn. Bien sûr. Sandrias, kote w prale? Cheri, sa ki la? Gade koze, cheri son prank li ye, son prank. Son prank li ye cheri, m pa t konn al dòmi. Sa w mete tout pil rad sa yo pou fè prank? Papi. Cheri, cheri, m tann se, m fè espre m tann se lè w sot dòmi. Enben vin non, ban m al dèyè kamera. Talè, ban m. Wi, wi, m pa ka kouri men. Gade figi Jacob, ok, ok. So m tann, men kijan, m tann se lè w fin dòmi and then m al mete rad sou mwen pou m te ka montre w se prank, I mean, e soti m te soti. But m pa t janm soti, e lakay mwen m ye, ou konprann? Bon m tande pòt la ouvè. Espre m fè cheri, jis pou te ka. Dòmi, dòmi, mwen anmède mwen. Ebyen ok, ti team Sandrias la. Ah, team Sandrias, m al dòmi, dòmi. Timoun ap kriye, ou fè timoun ap kriye. Mommy, I'm sorry. Oh, timoun. Oh, guys, eh. Oh, Bella, Bella kriye timoun. Mezanmi, wè sa nou lage m. Nan fè m fè prank aswè kounye a la gade. Wouch. Wè wote m te ye? Kounye a m desann. Non, pitit mwen ap kriye. So timoun, èske nou santi m pran Jacob byen? Li gentan move, lè m wè l ap vin rale m, m oblije di son prank frè m. Paske imajine w, li sot nan dòmi, l ap panse se kòmsi sa yon moun mwen te ye vrèman vre. Antouka, m byen pran. Oh, pitit mwen ap kriye. Oh, you see? Bella ki t ap kriye. I'm sorry, mommy. M fè l sote nan dòmi. M fè l sote nan dòmi an, so yeah. So m pral ale, guys, m pral retire bagay sa yo sou mwen, ou konprann? E rad la, e so m fè m met rad sa menm pou l te ka wè tout kò m deyò pou l te ka pran son bagay. So si nou te enjoy ti video sa, mes amours, di m sa nan comment below and then pa bliye, mes amours, abone, ok? Like epi di m sa nou panse. Ok, epi tou, abone sou channel lan. Si w la ou menm k ap gade video sa, make sure ke w abone. Make sure ke w abone anvan ke w ale, ok, mes amours, paske mwen menm, m travay twòp, ok? M travay twò di. Bagay 20 000 abone sa yo, m travay twò di pou m gen ti kal abone sa sou channel lan, ok? Abone sou channel lan, voye zanmi w, voye fanmi w, voye zanmi w, voye fanmi w, voye zanmi w, voye fanmi w. Yes, so, ok guys, n ap wè nan lòt video. I love you all. Bye.